bay sans ak tout nouvèl 1000 sans. Pèp la di Yes Show! Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue sur Yes Show. Ti Samson, kòman semèn ou te ye menm? Doktè Yvon, bonjou. Nou salye telespektatè yo, fanatik Yes Show, djoukannèl nou yo, zanmi fidèl a emisyon sa. Nou salye nou an gran jan. Ebyen, semèn nan te anfòm. Ou konnen. Malgre tou, semèn nan te anfòm. Nou di Bondye mèsi. E pou ou menm? Monchè nèg pa m, nou la ankò an vi. Gen yon zanmi ki toujou, lè m salye l, m mande l kijan sa ye, li toujou di, ebyen nou la toujou. You know, omwen nou pa ameriken, ameriken an di w konsa li se we can't complain. Oh yeah. Paske sepandan nèg sa, si w gade nèg la, ou wè se menm, prèske menm bagay la. You know. So, sepandan, se yon semèn, prèske de jou an jou bagay yo ap vin mal de mal, I mean, ap prale de mal an pire. But sepandan, Bondye gade lavi, le souffle de vie an nou menm, nou dwe rekonesan pou sa yo. Praise God. Praise God. So, an kèlke sòt, jodi a, nou pral pran du tan pou nou kapab reponn kèk kesyon. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nou pral pran yon ti tan pou nou kapab reponn a de kesyon ki te poze nan chat la. Pa egzanp, nou sonje lè nou te fè show Ayiti, Okap pwal klere nan 24 sou 24, epi nou te pale de pon ri 5 lan, Ti Samson. Ah, ok. Mwen jwenn. Alò, swadizan pon. Il faut le dire. Il faut le dire. So, pa konsekan, mwen m pral ba w chans pou ke w kapab eklèsi, you know, pwen sa yo pou nou, kèlke pwen, paske gen yon, Gen plizyè kesyon. Gen plizyè kesyon. Gen yonn ki mande kòman pon an ye menm. Èske pon sa fini? Bon, e kisa m ka di? Daprè mwen, m panse jan yo fè l lan, se konsa yo te prevwa fè l. M panse ke l fini. Alò m di selon mwen menm, paske nòmalman machin sikile sou li, e, men nou, I don't know, I mean, selon sa nou wè, kote n pase, nou wè sa k rele pon, pon serye. Se sa menm. Nou ta di l poko menm kòmanse. Nou ta di l poko menm kòmanse. Men, selon yo menm anba. Yo fini. Li fini. Bon, m di w pawòl Ti Samson. Gon moun m ap pale de pon sa avè l, li di m pon an fini. Pon sa, chak lè nou pale de li, li ban m pwoblèm. Wè. W ap mande èske se yon pon li ye? Wi. Epi sa moun nan di? Moun nan di konsa, bon, pon an tèlman fini, li kòmanse kraze. Sa bèl, paske li tèlman la lontan. Oh my God. Se vrèman malere, paske jan m t ap eksplike w nan, jan l ye an, li te ka konsa, m pa t ap gen pwoblèm non, men omwen fò l te ka leve. Wi, omwen, bon, yeah. Tankou lè gen. Li tèlman ba. E sa m di w wi, ou raple w m te di w menm yon ti kannòt pa ka pase anba. Prèske. Ok? So, se la m gen pwoblèm avè l la. Se pa wotè a ki tèlman pwoblèm. Men si yo ta fè l pou l pa leve, se pou yo te fè l wo. Absoliman. Ou wè sa m di w la? So, lè w ap gade, byen ke gen anpil moun ki p ap konnen sa m pral di an, nan pon disetyèm nan. Yeah. Ou wè kote m ap di w lan? Wi, wi, wi. La, nenpòt, prèske nenpòt boat ka pase anba l. Wi, absoliman. Li te mèt byen wo. Li te mèt byen wo. Pandan ke li still leve, wi. Wi. Men yo fè l pou prèske nenpòt boat lan ka pase anba l. Li wo. Nenpòt ti bato. So, si yo te fè l konsa, m pa t ap gen pwoblèm ditou. Men li pa leve e li ba yon ti kannòt. Bwat alimèt yo pa ka pase anba. Sètadi, I mean, ou ta vle fè m konprann isi an la, jan nèg yo fè pon sa a, yo fè l avèk entansyon on moun ki lòt bò, nan lòt pati pon sa, ou pa menm fè plan pou Non, non, non. travèse. Si gon bagay, rete la. Ok? Se pwoblèm nou, Doktè Yvon, se sèl sa k nan may nou, nan tèt nou, se fè pou jodi an. Se kòmsi n ta ka di fè pou jodi an, epi fè pou tan pase. Sa vle di nou pa vize fiti. Pa gen yon vizyon, pa gen yon vizyon. Non. So se pwoblèm mwen sa a avèk nou Ayisyen, oubyen pou m pa di leta ayisyen ki pa wè. Paske imajine w nou gen yon lake la, yon rivyè. Yon rivyè, ya. E ki vrèman, si yo te mete estrikti, ou konprann, pou te fè yon bay serye la epi pou La se yon kote ki te ka gen yon bèl boulva. Boulva, te gen menm otèl te ka gen la. Bèl otèl, epi pou gen nan Chada. Pou gen sa yo rele boat show. Wi. La jis rive o Dikap. Wè. But bon, mwen di w pawòl, ou di yon pawòl la ki enpòtan. Se ke ou di mesye yo travay pou prezan avèk pase. Se sa m santi, se pa sa l ta dwe ye. Non men m reyalize menm mesye yo pa menm travay nan prezan paske pon sa ou dekri la, se pa yon pon ki fèt, se pa yon pon, li fèt nan venteyinyèm syèk la men li pa sanble ak venteyinyèm syèk la. Nan pwen ditou. Bagay kenzyèm syèk. Now, Yonn lòt kesyon ke ankò ki genyen se ke nou konnen sou pon 9 lan, nan tout kwen pou ale a nan pon ri 5 lan, la te gen yon mache ki m te kapab di se yon, an anglè, yon open market. So, Èske mache sa toujou la sou pon an? Sa to mache sa katolik. Men ki plan mesye yo ap fè pandan ke yo di bon èpòt, èpòt fin fèt yo pral fè wout la boulva bon yo di wout sa men bon ki ta dwe fin fèt deja bon sepandan li poko fèt. A di yon kafou lè w soti èpòt pou gen yon mache sou yon pon. E imajine w se touris lan, sa k rele premye enpresyon an, li toujou bon nan nenpòt bagay. Nan tout bagay nèt. Bon, pa egzanp, cho n ap fè la, li bon pou n kòmsi ou bay yon premye enpresyon pou ki pèmèt moun nan nenpòt domèn, nenpòt sa l ye a. Nenpòt sa l ye a. Nenpòt sa l ye a. Enben, yon èpòt pa egzanp, lè touris lan desann, mwen m deja nèg lakay. M deja konnen jan sa ye. Li pa pral etone m lè m desann, ou konprann? M ap toujou ta swete yon chanjman. Apre yon ti tan ou fè deyò, epi w ap toujou swete yon chanjman lè w parèt pou yon diferans ke sa k te la. Men, si m wè l menm jan tou, li pa pral tèlman etone m. Wi, absoliman. Ou konprann? Men, touris lan, Kan l parèt, se premye bagay pou ki di l bonjou, epi ka pral met nan tèt li gen afè nan vil l ap vizite an. E non sèlman sa tou, tande byen, imajine w, wou ki pa egzanp ki Ayisyen ki ap leve nan peyi Dayiti, petèt ou gen dwa fè kèlke jou deyò, lè w reyali, lè w vin, lè w fenk rive, ou reyalize, o ma, o mon Dye, bagay yo, bagay yo tchak. Bon, imajine w yon moun ki petèt pa te janm leve wè anviwònman konsa, lè l pou la premyè fwa l pral rantre nan yon tèl sitiyasyon, nan yon tèl anviwònman, monchè moun sa pral choke. Of course. E se yonn nan pwoblèm m gen avèk vil Wanament. Alò, yonn nan fwontyè nou. Wi. Ou konprann? Tankou jan m toujou di, Leta ayisyen ta dwe met sa nan tèt yo pou Wanament ta yonn nan pi bèl vil nan peyi a. Non, non, bon, omwen ban m di w yon pawòl men. Se pa sa l ye vre. Lè w travèse, Dabong se yonn nan, yon, bon, yon petit vil, m te kapab di trè rekile. Trè, wi, egzakteman. Yon ti katye. Yon ti katye. Bon, sepandan, lè w rantre ladan l, ou kapab wè, ou ka wè la diferans. Of course, yeah. W ap wè diferans lan. Antre Ayiti e Sendomeng. Ou kanpe la nan pon Wanament lan ki separe Ayiti avè Sendomeng lan, e ou gentan wè se lajounen ak lannwit. Yeah. Monchè, ban m di w, mwen m fè pakou sa plizyè fwa deja, monchè, se pou m di w mwen vrèman, vrèman, vrèman santi ke mwen deranje. Lòt bò a gen nan pati kote yo resevwa touris yo nan imigrasyon, ou wè se yon bèl building. Byen ke anpil moun pa rantre ladan, se deyò tou fò w tcheke. Sepandan, lè w rive Ayiti a, e tankou se yon ti bout kay yo fè, tou mal okipe, se la yo pral resevwa w, yo pral tcheke w nan imigrasyon. Se vrèman terib. Se ki sa nou fè n ap peye. Se vrèman terib. Anpil fwa, verite di, men fòk ou di verite an jan l ye an, fòk nou di l jan l ye a. Gen yon lòt kesyon ankò, Ti Samson. M sonje ou t ap pale m ke gen yon oditoryòm ki fèt nan Nò a, se sitou nan Collège Adventiste du Cap-Haïtien, CACH. Byen ke petèt m konnen ou gendwa pa gen imaj ansanm avè w, men kisa w ka di nou, you know, konparativman a oditoryòm ki deja gen Okap la, kisa w kapab di nou? M konnen gen Pratique du Nord, lekòl Pratique du Nord a gen yon oditoryòm tou, m pa konnen si w te vizite l deja. Kisa w kapab di nou konparativman a yon oditoryòm ki bati o venteyinyèm syèk avèk yon, oubyen 50 ans de cela avèk yon oditoryòm ki fenk bati, kisa w kapab di nou de gwosè li, de aparans li, jan de bagay sa yo? E byen ke l poko fini, men si jan yo prevwa oubyen jan yo eksplike m nan, se konsa l ap fèt. M panse n ap gen yon bèl oditoryòm. E n ap gen yon bagay serye. Petèt, n ap toujou ka di se pa jan pou l ta ye a, oubyen jan n ta swete li te ka ye an, men l ap yon bèl bagay. Kapasite ap pran anpil moun. Anpil moun. E aparans lan li fè w santi ke gen yon bèl bagay k ap vini. Byen ke jan m di w lan, se sèlman kouvri l kouvri epi koule makadam, bagay sa yo. Men ou wè gen, mwen menm m rive m. Ou enpresyone. M yon ti jan enpresyone. Epi m Bon, hopefully, m swete grandman, jan m di l lan, pral gen yon bèl bagay nan k ap fèt pou le Nord, paske gen yon bagay, li pa vle di, gen yon bagay serye, ke se yonn nan denominasyon yo ki fè l, sa pa vle di, li au service de la communauté. Wi, absoliman. Ou konprann? Se pou yon bèl bagay fèt Okap, pa egzanp, pa bezwen konnen si se pou advantis oubyen nenpòt nan tis yo. Se pou kominote a. Pou tout kominote a. M sonje nou konn lwe. L ap desèvi tout kominote a. Nou konn lwe tankou yon oditoryòm, swa se Regina konsa, m pa sonje non. Oubyen sa ki nan bò Justinien an. Non, e pa sa non. Se pa sa, sa lè sa se bagay jeneral. Yeah, pou Okap. Pou le grand public. So, m panse se Regina ki genyen yon oditoryòm. Li pa osi gran ke lòt yo, men li vrèman prezantab, fason li ye a. M sonje anpil gwoup, pa egzanp, L'Oreva du Cap-Haïtien, nou fè yon pwogram la, m al nan pwogram kote Chœur d'Homme fè pwogram la. Se jan l fèt la, li fèt kòmsi se tankou se nan yon teyat, pa egzanp. Ou ye kote, kòmsi fason ke l prezante a, ou kapab wè se yon bagay ki prezantab. Li pa te yon bagay, you know, ki ou kapab wè, depi ou parèt ou panse la se yon auditorium, pa egzanp. Men omwen, lè w rantre, yeah, li vrèman prezantab. So, m konnen, m sonje lekòl Pratique du Nord, li gen auditorium sa, se yon bagay ki poko te, bon, lè m t al ladan, li pa t fini. Non. E m konnen Ayiti le pli souvan majorite bagay k ap fèt, yo fèt yo pa janm fini. Kòmanse pa fini. Yo kòmanse yo pa janm fini. Men sepandan, tankou tout moun ki pase nan CACH la, e m sonje nou, sitou les adventistes, nou konplenn de sa anpil, anpil fwa, chak fwa nou bezwen fè yon bagay, se laka lòt denominasyon pou n ale, pou n al fè jan de pwogram sa, paske nou pa gen yon kote nou kapab fè. Men kounye a la, frè m, nou prèske di sa p ap fèt ankò. Ou konprann? Menm lè sa ta fini, nou pa ka di jamè non. Ou pa konn kisa k ka prezante. Ou pa janm konnen. Epi, ou konprann, epi se yon lòt kote nou abitye ale, yo n ale. Men, si pa gen enkonvenyan, m panse sa p ap fèt fasil ankò. Yeah, which is a good thing, paske. Yeah, paske m pral, m panse gen yon seri de evènman, yon seri de bagay ke n ta konsidere kòm yon evènman, ou konprann, yon fason de di. E m panse se la yo ka vin fè yo. pou nonb de moun ke auditorium nan ka pran. Wi, se trè byen sa. Yeah. So, an gwo, m panse non sèlman Okap kapab fyè de yon tèl pwojè, men nou, moun ki pase nan CASH, moun ki leve nan lèv advantis la, vrèman santi yo, you know, fyè de yon tèl pwojè. Byen antandi, CASH lan vin yon lòt bagay kounye a. Bon. Konparativman avè sa n te konnen an. Yeah, sa n te konnen ki te CASH lan. Ki te sèlman yon lekòl segondè. Wi, wi. Paske CASH primè a, li te ri 21. Egzakteman. So, aktyèlman, daprè sa ke m tande, li se yon inivèsite. Wi, wi, wi. Bon, I mean, li te toujou kòmsi se yon pwolonjman de Dikini. Right. Paske yo te deja, yo te ofri enfòmatik, yon seri de lòt pwogram ladan deja, but sepandan kounye a se yon lòt ekstansyon. Yon lòt ekstansyon, yeah. So, an gwo, ben se pa yon kesyon. Kòm jodi a, prèske se kesyon zanmi yo n ap reponn. Wi, bon, an gwo. Kòmantè ke yo fè, kesyon ke yo poze. An gwo, pa gen kesyon nan chat la nou pa reponn la kounye a la. But sepandan, m sonje. Ou te pale de kouran tou. Wi, kouran sa. Nou te, yeah, nou pa gen kesyon de sa, but sepandan, kouran nou konnen daprè sa ou te rapòte, 6 jen pwochen, Okap ta dwe klere 24 sur 24. Daprè gouvènman an plas la. Ok. Se sa ke yo di. E yo te, bon, yo te di l, li anrejistre. Yo, sa vle di. Nou pa konn si yo kanpe dèyè do l. Nou pa konn. Paske se Pou bay sans ak tout nouvèl 100 sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. Ti Samson, kisa yon drapo ye menm? Tou senpleman, yon drapo se 2 ou 3 mòso de fabrik koud ansanm ki ba w yon drapo. But sepandan, ou pral konprann yon drapo se yon senbòl, se yon anblèm ki ale odela de yon mòso de fabrik. Dans le contexte d'Haïti, yon drapo li vle di plis ke yon mòso de fabrik. Prezidan Herald Dumesle, oubyen Dumesle, si w vle, di les couleurs bleues et rouges sont les glorieuses couleurs de l'indépendance. Se la kote nou te vin reprezante yon pèp, sa ameriken ye jodi a pou lemond. Se sa nou te reprezante pou le peuple noir à travers le monde. Exactement. So, drapo nou reprezante plis ke yon mòso de fabrik, plis ke yon mòso de twal, de twa mòso de twal ke ou pran ou koud ansanm pou fè yon drapo. Men, m byen kontan w touche pwen sa, men pou nou menm Ayisyen, e menm lè se pa nou tout, men lè m ap pale m toujou di nou Ayisyen. Wi. E se kòmsi se de ti moso twal nou pran ou te koud, epi nou di men drapo nou. Se tou senpleman se sa l reprezante pou nou. Ou konprann? Paske nou pwouve l nan sans sa. Nan sa, nan fason nou. Kòman pou yon moun jounen jodi an fè ta bat lestoma w, ou konprann, e pou w ta di m fyè de drapo sa. Ou konprann? Paske nou. Fason nou kòmante nou pa pwouve ke nou. Nou pa pwouve ke nou fyè vre. Nou fyè vrèman. So, mwen m swete ke pandan ke 18 ans, 18 me ki sot pase la, nou tout t ap fete nan fason pa nou. Paske ane sa ou kapab wè bagay yo pa fèt, sitou aletranje. Non. Ayiti. Se pa konsa sa konn ye. Non. Sa konn sichofe. Non, men nan tout kote ou pase, machin, dekore, moun yo konn vrèman dekore machin. Fè gwo. Ane sa m ka konte sou dwèt. Yeah, gen fè bèl kòmsi evènman nan Miami, Fort Lauderdale, nenpòt tout kote, kòmsi gen gwo bagay. Exactement. Depi ou ta rive nan zòn nan, w ap reyalize gon fèt, gon selebrasyon k ap fèt. Nou konprann, petèt avan yon moun di l, n ap gentan di l akòz de bagay pandemi an. Bon, E tout sa yo, nou konprann yo devye yon seri de bagay. Men, nan moman n ye la, pa egzanp, kous bagay lan li vrèman redui. Ou ka santi aktivite yo repran prèske a 80 pousan. A 80 minimòm. Se pou m di w aktyèlman gen anpil plis kounye a la ki yo di w ke mask lan li rekòmande men li pa obligatwa. Egzakteman. Yeah, gen kote vrèman ki te konn menm devan pòt lan si w pa gen mask ou pa ka parèt, kounye a la yo di w It's up to you. It's up to you, yeah. It's up to you. Sa depan de ou, sa depan de desizyon w, li pa obligatwa, li rekòmande, but sepandan, si w vle, ou ka mete l, si w vle, ou gen dwa pa mete l. Yeah. So, an gwo, m panse ke. Sa vle di gen bagay ki te ka fèt. Gen bagay ki te ka fèt nan fason. Pou nou pa ta ret kwè se sa k pretèks lan ki fè fèt drapo an, li pase you know, inaperçu. Yeah, jan l pase la. So, pa konsekan, ban m di w yon pawòl. I mean, kowonaviris gen anpil pou wè ansanm avèk sa k pase, jan l pase la jodi a. But sepandan, ou kapab wè, reyalize, kòmsi, nan nouvèl ki pase nan de twa mwa, tou dènyèman la, kòmsi kidnaping, moun y ap tiye nan peyi Dayiti, sa vrèman dekouraje anpil Ayisyen avèk kesyon peyi Dayiti, sa k ap pase nan peyi Dayiti. Yeah, pa gen manti ladan l, pa gen manti ladan l. Plis ke deranje paske moun nan vle al lakay li. E jan m di l lan, jan m ret kwè sa lakay anpil lòt moun, moun nan ka bouke al pran ti vakans yon lòt kote. Ok Li pa gen pwoblèm. Oh m vle ok kite m al an Israël m anvi konnen Israël. L ap prale, li pase yon jou, 2 jou, 3 jou epi li ba. But sa k rele yon vakans lan, kote moun nan ap santi l pi byen lakay li a fanmi l. So kounye a la nou gen yon anpechman nou you know, anpil moun vle al lakay yo, yo pè. Moun nan ka rive, pase yon bon moman, apre sa, li retounen sen e sof. Men sa yo met nan tèt nou an, li fè nou pè. Medya sosyal yo gen pou wè ansanm avèk anpil bagay, mesye yo vrèman egzajere lè choz. Wi, wi. E nou ta renmen fè tout moun konnen ke Pòtoprens pa Ayiti e majorite pwoblèm peyi Dayiti li chita nan lakou Pòtoprens. Yes. Yes. Ok, une fois de plus nou vle swete tout moun, tout Ayisyen alawonnbadè bòn fèt drapo a, pa bliye nou se Ayisyen, se nou tout ki pou goumen nan fason pa nou pou ke nou kapab mete Ayiti sou yon lòt direksyon. Gen tach ki sou do w, li pa ka sòti. Tach ayisyen an, pa gen anyen k ka retire l. It doesn't matter ki nenpòt kote ou ye. Ou gen dwa gen kòb, ou gen dwa popilè, but omwen ban m di w depi ou di w se ayisyen w ye, otomatikman yo wè w yon lòt jan. Yeah. So. Yo wè w yon lòt jan paske anpil moun pa menm konn kòman nou pran endepandans. Ou konn sa ki dwòl la? Se le fè ke menm nwa k ap viv nan yon seri de lòt peyi pa konnen se nou ki modèl, se nou ki bay nesans a libète. Yes. Yo pa konnen l. Yo pa konnen. Gen anpil ki konnen l. Gen anpil ki konnen l, men yo pa menm, m ta ka di, kòmsi gen yon respè. Pou sa. Pou sa. Oubyen pou nou Ayisyen. Wi. Se akoz de sa nou ye. Se sa nou ye, se la m t ap vin avè w. Se sa n ye an, sa n reprezante an, vin fè istwa nou an, li pase anba pye m ta ka di. Fè kenn lòt moun pa rekonèt sa. Se pa rekonèt yo pa ta rekonèt li. Prepare tèt nou an klas. Drapo sa ta dwe chanje si se eta sa n ap rete. Li pa gen sans pou nou ankò tèlman nou wè ke n pa sanble. Drapo m nan li lè li tan pou reprann plas ou te genyen menm jan te ye nan tan lontan. Pou bay sans ak tout nouvèl 500 Ginen. Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson. Best. Drapo m nan pa enkyete w menm si w ta wè dèfwa w blaze yon jou kanmenm fòk yo kanpe pou ba w valè ke w merite. Drapo m se tankou cheve mwen, mèt ba l koulè mwen vle, vrè koulè l pap chanje. Vrè koulè l pap chanje. Ble e wouj la se fyète mwen, Mèt fè sa w vle, l ap rete kole anba po mwen. Kole anba po mwen. Yon jou gen pou rive, y ap sispann pase ou anba pye. Oh. W a va jwenn respè w merite. Y ap wè w tankou vrè senbòl libète. Drapo m se tankou cheve mwen. Mèt ba l koulè mwen vle vè koulè l p ap chanje. Koulè l p ap chanje. Ble e wouj la se fyète mwen. Mèt fè sa w vle, l ap rete kole anba po mwen. Kole anba po mwen. Kole anba po mwen. Kole anba po mwen. Fyète mwen. Kole anba po mwen. Li anba po mwen. Kole anba po mwen. Drapo m se fyète m. Li kole anba po mwen. E m fyè ke m se Ayisyen. Li kole anba po mwen. Ayisyanite m anba po m. Li kole anba po.